HUM pa yon lopital ki gen enpak sèlman nan Plato Santral, se yon lopital ki gen enpak nan peyi a. Mwen se Milien Christophe, mwen se obstetrisyen jinekològ. Depi 2020, mwen kòmanse kòm direktè medikal lopital inivèsitè de Mirbalais. An tèm de vizit, se prèske 800 malad ki wè nan lopital la pa jou. 41 pousan nan malad nou resevwa lopital la, yo soti nan Plato Santral. Epi pli de prèske 59 pousan soti andeyò di Plato Santral, kòm pa egzanp Kwadèboukè, anpil ladan yo sot nan Lwès, prèske 44 pousan sot nan Lwès, epi rès moun yo soti nan tout lòt depatman nan peyi a. Pli de 6000 chiriji chak ane reyalize la nan lopital la. Donk avèk 6000 akouchman reyalize la chak ane, avèk otou de 2500 seksyon sezaryèn, donk se vrèman enòm.